nan peyi w non pou vin batay. Bon, mwen menm ou konnen, Junior, m ap reponn a pou mango a, menn. Ki sa k fè, m pa t janm panse m t ap kite peyi Dayiti, menn. Se lè m ap fè seminè de fòmasyon pou jèn, pou peyizan, pou fanm atravè peyi a, sou de bagay. Sou kisa yon sistèm ekonomik ki bay devlopman ekonomik dwe ye e eleksyon lib avèk miltipatis. Sou dosye e. Nan fè sa nou lòt emisyon sou Lilika piske lè a rive sou nou. Non monchè, pa, non misye lage pou mango a pou m reponn Ismaël anvan m ale. Poukisa l ap mare pou l? Non. Nou pa la pou Stanley monchè. Pa kite m fini, kite m fini. Ok, fini nan 30 segonn Stanley, ann fini. Lè oligak yo wè ke mwen kanpe anfas monopòl, anfas kapti de leta, m vin gen moun oligak yo anfas mwen. Paske nèg yo pa vle mache lib, yo pa vle konpetisyon malere. Dezyèm rezon m vin gen pwoblèm nan, lè m ap fè goumen pou eleksyon lib fèt nan peyi a e pou gen plizyè pati politik, Fanmi Lavalas ki te vle yon pati inik pa t dakò. Aristide fè tantativ voye touye m. Oligak fè tantativ voye touye m. Se pou sa m pa nan peyi m menm. Tout nèg konn sa. Se pa nan peyi a m te ye, m t ap fè fòmasyon politik pou tout pati politik. Ou panse m t ap kite peyi m konsa? Vle menm. Reyalite a fè ke l'article 149 de la Constitution d'Haïti est très clair. Lè w touye yon prezidan, ou pa ka mete yon lòt prezidan toutotan ke pèp la pa vote. Se sèlman lè pèp la fin vote ou ka mete yon prezidan. Donk, konstitisyon an trè klè, lè gen yon prezidan ki touye, se yon premye minis a kabinè ministeryèl la k ap ranplase l. Sa vle di, menm demen maten, lè n voye Ariel ale, nou pa ka mete yon prezidan. Nou pa ka mete sali piblik. Nou gen plan pou n voye l ale? Nou pral mete avèk yon gouvènman ki pou vin retabli lasekirite e òganize lèzeleksyon e le referandòm pou retounen peyi a lòd konstitisyonèl. Pa gen anyen ankò non menn. Nou gen plan pou n voye Ariel ale, lè w di lè n voye l ale? Bon, dyagnostik la trè klè. 14 mwa aprè yo tiye prezidan Jovenel Moïse, sa n ap viv la a, gen lòt peyi ki viv li menm jan avèk nou. Men a chak fwa nou menm, depi 1806, a chak fwa nou rive nan moman pou n fè sa lòt peyi fè a, nou ranvwaye l, ki vin ban nou dè miltitid de kriz aprè yo tiye Desalin. Ban m di w yon bagay, se de sistèm k ap afwonte la. Menm jan an avril 1861 rive an me 1865, Ozetazini, te gen yon konfwontasyon, yon eksplozyon ki te fèt antre le Nò modèn e le Sid esklavajis. De sistèm sa yo pa t ka kowabite. E se pou sa jodi a nan peyi a, ou dwe klè. Se pa fè dyalòg. Ou dwe klè kote w kanpe. Èske w avèk sistèm nan, ou fè pati de sistèm nan, oubyen ou kont sistèm nan? A kiyès w ap pale la? Ki sa k sistèm nan jounen jodi a? Akò Montana, se sistèm nan k ba w l, oligak yo k ba w l. Akò Penn se sistèm nan k ba w l. Akò 11 septanm se sistèm nan ki ba w l. Sistèm nan trè entelijan. Li fin touye prezidan an, oligak yo fin touye prezidan an, yo mete akò 11 septanm nan. Oligak la gentan konnen a kou, mwayen e lon tèm, 11 septanm nan pral eksploze nan figi l. Oligak la gentan pare pou ou akò Montana, li gentan pare pou ou akò Penn, li gentan pare pou ou sali piblik, menm lè l konnen Aristide pa ka prezidan ankò, paske l te prezidan 2 fwa, konstitisyon an pa pèmèt li vin prezidan yon twazyèm fwa. Tout sa fè pati de sistèm nan. Tout nèg k ap pale de dyalòg, yo fè pati de sistèm nan. Nèg ki kwè nan sistèm nan gen de ideyoloji ki domine yo. Premye ideyoloji de nèg ki fè pati de sistèm nan, se lelitism. W ap jwenn li kay nèg klas mwayèn. Nèg yo pa vle wè mas pèp la. Yo santi yo siperyè a mas pèp la. Se elit ke yo ye. Lè w tande yo pale kòm nèg klas mwayèn k al lekòl, yo konnen. Èske w pa nan sistèm sa tou menm, puisque vous avez servi Michel Martelly kòm eleman sistèm nan? Ban m fin reponn kesyon an, se nou gon mòd lè m kòmanse depoze yon bagay epi w ap entewonp mwen jis. Non, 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 tande, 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 paske jan w ap fè a la, se ke Non, pran telefòn nan. Menm se vous êtes extérieur au système. Non, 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 non. Èske w pa piti sistèm sa? Èske sistèm nan pa nouri w tou menm pandan 10 an, 15 an? Si m te pitit sistèm nan, m pa t ap Ozetazini, se ann Ayiti m t ap ye, Jino. Si m te fè pati de sistèm nan, se mwen k kreye non gwoup de Boudon. Ou byen konnen l. Pa vin lage po mango sa yo. E mwen k kreye gwoup Blackout. E mwen k kreye anakòtis lan. Se pou idantifye moun ki fè pati de sistèm nan. Moun ki fè pati de sistèm nan soufri de de ideyoloji malad. Premye ideyoloji malad la, se sa yo rele lelitism. konprann nivo rasism ki egziste nan elitis ann Ayiti, se Ozetazini pou vin viv. Pou lè w tande yon nèg klas mwayèn, yon fanm klas mwayèn k ap pale w de pèp la, yo gen yon mepri di pèp. Se nèg klas mwayèn k o pouvwa la a k ap sèvi oligak yo. Oligak yo, yo menm, yo kwè dan le racisme systémique. Se yon alyans, se yon kowalisyon konsa. Donk, sa w genyen la a, se pratikman sa w genyen o pouvwa a avèk le racisme et l'élitisme ki reprezante nan akò Penn, nan akò Montana, nan akò 11 septanm. Se sa m ta rele le sud esclavagiste des États-Unis en 1861. Epi, ou gen mas pèp la ki se nèg bosal yo, fanm bosal yo k ap soufri nan lari a, yo reprezante le nord progressiste. Se yo k kenbe peyi a, se yo k ap travay, se yo y ap souse, se yo k ap fè san yo koule. Se sa w gen la, e pou sa yo touye Jovenel. Men ou menm, Stanley Lucas, sa w pwopoze pou kase sistèm sa ke w dekri a la? E talè a, m kwè nou reponn a kesyon an. Nou menm n ap pale deksplozyon. Men pou mwen menm, nou rive nan yon kote fò eksplozyon an fèt. Fò eksplozyon an fèt. Se la konfwontasyon ant le nord progressiste des États-Unis et le sud esclavagiste ki vin ba w jodi a Ameriken premyè pwisans di mond wi. De sistèm ke nou genyen la a pa ka kowabite. Sa vle di ou gen yon mas pèp nwa ki vle travay, ki vle lavi, ki vle libète, ki vle lapè. Epi ou gen ti minorite nan klas mwayèn nan ki reyini avèk oligak Petyonvil, yo deside ke y ap piye Leta, tout richès peyi a nan men yo, tout monopòl nan men yo. Moun sa yo ki reprezante mas la, moun sa yo pa moun nan Ou di fòk eksplozyon an fèt. Ou di fòk eksplozyon an fèt. Ki ta sipoze manifestasyon eksplozyon sa a? Ou di fòk eksplozyon an fèt. Ki ta sipoze selon ou menm manifestasyon? Tande, ban m ba w de fason pratik. Pa bliye prezidan Jovenel, e m pa vle a la dènyè minit nou fè. Wi, nou nan pral vin ladan, men fò nou fò n non, non, fò n gon metòd. E pou li m rele la. E pou Donk, soulèvman jeneral la, fòk li fèt. Men sistèm nan tèlman entelijan, lè oligak la ap fè, ki gon vizyon estratejik e taktik. Nan vizyon estratejik oligak la, pou sistèm nan ka repwodui tèt li, li ba w 11 septanm, li ba w Montana, li ba w Penn, epi l ap eseye fè koudeta avèk blan kowonpi pou ba w Aristide nan sali piblik. Sa vle di ke si w pral fè soulèvman jeneral la, menm jan konfwontasyon an te fèt Ozetazini, si w pase pran Ariel, ou pa pran Aristide, se tan w ke w pèdi. Si w pase pran Ariel, ou pran Aristide, ou pa pase pran Martelly, se tan w pèdi. Si w pase pran Ariel, ou pran Aristide, ou pran Martelly, ou pa pase pran Privè, se tan w pèdi. Lè w fin pase pran nèg sa yo, ou pa pase pran Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Pacha Vorbe, Jean Marie Vorbe, Alain Farah, Samy Handal, se tan w pèdi. Men moun sa yo, moun sa yo pa anndan pouvwa. Ou pa pase pran nèg ki nan dezyèm etaj yo. Si w pa pase pran nèg ki nan dezyèm etaj yo, sa vle di lidè politik ki nan koripsyon e ki nan gang, ansyen palmantè ki nan koripsyon e ki nan gang, Ou konnen yo? Jij ki nan koripsyon e ki nan gang, kijan fè pou nou pa konnen yo? Kiyès yo ye? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Kiyès palmantè ki nan gang la? Ok. E Printemps Belizaire, misye di l abitye touye moun, l abitye rache moun. Chèf gang Gran Ravin. Non, pa Lè w nan videyo ke odisyon Sena a te fè a, li ba w tout senatè a depite ki nan gang. Ou jis repase l pou pèp la, l ap wè tout senatè a depite ki nan gang. Bon, ou site sèl non, se petèt yo filme li, se pa. Ou poze kesyon, yo pa vle tande repons. Tande, yo filme Printemps. Fon ti tande, fon ti tande Stanley Lucas. Se mwen k ap mennen li. Sa vle di, nou pa ka kite l lage. Ou poze kesyon, yo pa vle tande repons. Non, nou pa ka kite l lage tou.